Hey! E sa k te rete, men Angel ap pase sou mwen, li pa rele m. Bon, li resi ban m vag kounya? Angel k ap pase sou mwen, li pa rele m. Bon, m panse se sou mwen l ap vini vin fè m pale anpil la wi. Oh! Tèt chaje. M byen kontan pou li, li p ap nwi m ankò. Antoulèka. Bon, kounya Nayou, lespri m anpè, m retire w anba grif malfektè sa. Wi. Epi tou fò w evite pran lari an tou wi. Paske pou Aiden pa kwaze avè w. Ou konnen bagay la fenk fèt, l ap chèche w. Egzakteman. Lè l leve la, ou pa konn sa l pral fè. E vre wi Kimi. W ap jwenn l ap vire kay lan tèt anba la, l ap chèche m lè l leve. Mwen menm, m pè wi, piga l pa leve non. E vre wi Kimi, ou gen dwa wè l gen tate Ki bagay w ap di la? Ki bagay sa? Kòman l p ap leve an? Men m pè, m pa abitye fè bagay sa yo. Bon, m pa ba l bagay pou l pa t leve. Se soule l soule, lè l fin dòmi kont li apre sa l ap leve. Bon, si l pa leve, e mwen k ap pot chay lan wi. Paske mwen k faksyon an menm. Kounya la, ni ou ni Kimi, kounya Kimi nan di l p ap leve. Kounya la, ou pa kwè sa m ba li an, ou panse m te ka dèyè tiye kouzen m nan? Antouka, Dizin, lè l leve, premye kote l prale lakay ou. M pa pè chay mwen menm, m pa pè chay. Aiden ka bat mwen. Jan nèg sa agresif. Ebyen ok medam, an pasan tou m pa twò rete non. Ebyen ok, n ap pale. M pa al mete w deyò non, m pral pale a Nayou. Ebyen ok. Lè chèf la vin lakay la m a ban nou nouvèl. Antouka, wa degaje w. Antouka Nayou, ou lakay ou la, ou ka fè valè tan w vle. Ou konprann? Mete w alèz, pa pran pòz mare w, ou lakay ou. Ou ka fè sa w vle, ou ka manje sa w vle, ou ka al nan frijidè ou pran nenpòt sa w vle. Tande? Men èske m p ap deranje mari w lan, Kimi? Non, li dakò pou w la, Nayou. Ki pwoblèm li pral genyen? Li p ap gen pwoblèm avè w. Ben ok, Kimi. Ben ok, sè m. Dakò, pa gen pwoblèm. M kontan paske w avè m la kounye a m ap dòmi anpè. Ebyen ann al chanje nou non. Dakò, ann ale. Sa k gen la menn? Ah, m poze, apa sa k regle menn? Ah, m poze menn. Ou pa wè Nayou mwen menn? Nayou. Manje m pa tonbe sou li non, apa sa k gen? Ah, Nayou fin fè manje mwen menn, m fin manje baz. Yo, gade, m fin manje, apre sa m pa konn anyen ankò menn. Leve m leve m jwenn mwen anba galeri lakay la menn. Men pou jiska prezan m ap chache Nayou m pa ka jwenn li non menn. Ah monchè, ou gen pou wè kèk kado moun nan al achte pot pou ou wi menn. On bagay se on kado, on bagay la al achte deyò a. E pa dat non menn, li soti lontan wi baz. Ah, epi ret tann moun nan menn. Se lakay moun nan li pa ka pa vini. Yo Steve, ou wè se alèz Nayou gentan alèz. Wè si m pat nan ti soti ansanm avè l, li pa t ap menm jwenn mwayen pou l soti frè. Yo pandansetan frè m m ap chache konn kote l ye tande menn. An ok menn, chache madanm ou menn. Hey baby m pale w. Oh, kote w prale konsa? Ou t ap soti ou pa t ap menm di m? Bon, m ap chache w cheri, m voye je m lòt bò a m pa wè w non baby. Ebyen kounya kote w pral la? Kote w sanble m pral la cheri? Ebyen ok, pa rete non baby. Ebyen ok baby. Ebyen ok. Gade ou byen bèl wi cheri. Ou konnen. Pa sòti deyò non, m ap vini. Dakò. Oh, m pa konprann Deja menm non kounya. L ap soti, e te kòm moun k ap veye moun li sispèk. Sa k ap pase? M pa konprann li menm. Antouka, fò m met kontwòl sou li wi, m pa konprann li menm. Oh, Mesye André. Sa k ap fèt? N anfòm wi. Ou genlè pa twò pati la. Ah, soti m ap soti la. E poutan lakay ou m ta prale wi menn. E vre, enben kòm nou tou kwaze la, n ap tou pale la, m wè la gen yon bon ti frechè menn. Men, monchè, m bezwen w. Ou konnen m se yon nèg ki renmen mande moun konsèy. M pa renmen fè anyen san ke m pa jwenn avi kèk moun. Ou konprann? Bon, ou tonbe sou bon moun, monchè. Monchè, se yon zanmi m genyen ki ban m pou m jere yon misyon pou li. Men, m twouve misyon sa gen anpil danje ladan. Men m pa wè kòmsi kòman m ka refize l. E se yon zanmi m, li marye, li te vwayaje. Men, pou m byen di w, depi lè l vwayaje a, mari l lan se pran plezi l avèk yon seri de medam nan zòn nan. Jiskaske m wè l vin stab avèk yon gwo bout fanm. Epi l vin kote m kòmsi l ap mande m pou m met kontwòl sou misye pou li. Antanke zanmi m, m dakò. Men m santi gen plizyè danje. Premyèman, lè moun yo ap regle sa k pa bon konsa, yo pa tèlman renmen pou moun ap foure bouch nan afè yo. E anplis, m santi tou, gon seri de bagay si m al aprann zanmi m nan yo, sa ka choke l. Nan sans sa, sa w panse menm? Monchè, etandone ke ou di se zanmi w li ye lontan, konsèy ke m te ka ba ou, si ke w konnen demwazèl la li menm li p ap fistre, wè sa m di w la, atravè sa w pral di l lan, verite ke w pral gen pou ba li an, se mete l alèz menm. Konprann? Pou relasyon l lan kounye a pa pran kou. Men si w konnen otomatikman ou di l verite an, sa pral choke l, sa pral ba l anpil pwoblèm, vo mye ke wè sa m di w lan, ou jis ba l yon manti sou sa w konnen an. Ok. Monchè, ou di yon gwo bagay la. Depi lè l vin kote m premye fwa, m gen bagay m te ka di l. Se paske m santi se yon moun ki p ap ka resevwa nouvèl sa yo wi frè m. Se youn nan rezon ki koz, menm ke m konn tout bagay sa yo, m pa vle di l, dekwa pou l pa choke. Ou konprann? Ok. Kòman w ye madanm? M anfòm wi e ou menm? M anfòm. Kòman Nayou ye? Bon, ou konnen li la. Malgre sa, li poko fin alèz non. Ou konnen l pa lakay li. Enben, e konsa l ap toujou ye wi. An pasan, avan yè m al lakay ou an, m wè yon jenòm. Sa l ye pou ou? An, lè w te fèk parèt lan? Wi. Se pa two mari m wi, pa di m ou gentan gen zye sou li non. An, non, bon w konnen m gen mennaj. Pandan w ap pale de mennaj ou a, kote l ye? Pa m pa janm wè l. Oh oh, li te Kanada, li apèn antre, talè konsa l pral vin la wi. Sa w di m la? Wi. Oh, jounen w pral bèl jodi a, l pral byen pase. Ah, ou konnen. Lavi a mande sa. Epi e konsa w abiye, ou pa mete w pi sexy pou akeyi nèg la? Oh, jan m ye an la m pa bon? Bon e lakay mwen m ye, mwen p ap sòti. M pa di w pa bon non, men moun nan ap fèk antre, si w te pi sexy pou akeyi li t ap pi bon. Ah, m ap rete jan m ye a, si toutfwa l mande pou m sòti ansanm avè l, m ap chanje m. Ah ebyen ok. A ki lè l te di l ap vini? M pa konn a ki lè l ap vini non. M byen kontan sè. Ok, kòman mari w lan ye? Li anfòm wi. Bon m di w Didine, ou konnen m kite Nayou lakay la pou kont li, li poko fin abil lakay la, fòk mwen antre. Lè fini tou, mennaj ou ap vin lakay ou, m pa ka vin twò entèwonp nou la. Pral byen pase, ou gen lontan w pa wè l. Ebyen m ale, byen enjoy ou. Ebyen ok, nan yon lòt fwa. Ebyen dakò. Dakò. Men de tout fason, jan w wè w di m nan, m ap eseye jere sa. Men gon lòt aspè ankò. Ou pa di m konsènan nèg la. Nèg sa yo m pè yo wi mwen menm. Si kòmsi yo konnen se ou menm k ap vante aksyon ki ap regle menm, li ka pa dous pou ou, ou pa konprann? Ok, ok. Se la m on ti jan pè ankò a. E tankou patnè a menn, ki jan de moun misye ye? Kòman w wè stil misye menn? Monchè, m p ap jije moun sou aparans. Ou konn Ayisyen depi kòmsi yo wè tèt moun trese, yo panse mal. Men misye tèt li trese men m pa konn anyen de li vrèman. Men sa m konnen mwen menm, se pa tout moun k ap fè yon bagay ki pa bon, k ap tolere pou moun ap pale afè yo, ou konprann? Ok. Men de tout fason, men jan w di m nan, e zanmi m li ye, m pa ka kite l nan erè. Kout ke kout, m ap swiv toujou, m poko ap lage nouvèl yo bout sou li non, men m ap swiv toujou, men genlè fò m ta di l sa. E sa k fè m te vin mande w konsèy, m konnen se yon bon nèg ou ye, ou pa t ap janm ban m move konsèy, ou konprann? Antouka, se jan m di w la. Gade e kòman nouvèl la ap rive sou demwazèl lan oubyen madam nan, epi ou menm w ap konn kisa pou fè. Men, an pasan, fò w fè anpil atansyon tou avèk nouvèl sa wi. Pou jan w di m patnè a, byen ke jan w di a nèg cheve trese, se pa sa k pou fè misye yon move nèg, men fò w fè pridans men. Ou wè sa m di w la? Ya, bon, ebyen ok, m ap jere sa. Ou konnen, depi lontan, si m ap fè yon bagay, m pa ka pa mande w konsèy. Wi, wi, e konsa n ye. Ebyen, Ebyen, n ap tou ale. Ya, pa gen pwoblèm. Men mwen, madanm, eskize wi, ou wè m fini kounye a. An, eskize w di, tann dat ou fè w ap tann ou la pitit? Ah, ou konnen e pa fòt mwen, ou konnen se fanm mwen ye, m t ap mete m bèl. Ebyen ok pitit, ann ale non. An pasan, m gen anpil bagay pou m di w, nou gen anpil bagay pou n pale. Nan wout la n a pale cheri, ann ale. Ebyen ok, ann ale. Sa k regle menm? Poze men, nou konnen. Yo, kòman sitiyasyon ye la ou menm a madanm ou menm? Yo, madanm mwen tèlman ap met on siveyans sou mwen la frè. M pa ka fon pa non men. E veye m ap veye l pou m sove men. Yo, konsa menm men, ba yo myèl nan men w la wi frè. Ah, m ap jere sa men. Ou konnen, menm pandan m ap vin la frè, l ap met kontwòl sou mwen, l ap rele m, l ap mande m kote m prale wi men. Enben e pwogram nan menm? Ha? N ap degaje nou men. M p ap ka fè pwogram lari ankò. Kounye a n ap bat pou n fè yon house party men. Ebyen e sa l ye men, n ap planifye pou sa men. E sa pou n jere pou n fè e frè. Yeah men, ebyen w ap rele demwazèl ou w ap pale avè l epi m ap pale a madanm mwen men. Non men m ap rele madanm mwen nan telefòn. Men pa gen chalè non. Non men ou konnen e madanm mwen pou m di m pa ka di w lòt bagay ankò. Men kòman ou konnen l la tou men. Ok. Ebyen, yo, ebyen kilè n ap fè sa menm? Yo, m pral pale a madanm mwen menm. Ebyen, men sa w ap fè. W ap fin pale a madanm ou, mwen m ap rele madanm mwen pale avè l, epi n ap fè rès bagay yo nan telefòn. Men pa gen chalè non frè, sa l ye deja. Mwen m p ap twò rete non. Ebyen ok, lage non frè. Yeah. Wi, m ap vini. Alo, Lala? Didier, kòman w ye? M anfòm wi, e ou menm? Ah bon, bon e mwen k di w m ap travay pou ou, pa bezwen enkyete w. Men sa m ap fè, m pral antre lakay la la, m pral chanje, m ap vin kote w lakay ou a tande. Ah, ebyen oke. Ebyen oke cheri. Babay. Baby, kòman w ye? M anfòm, e ou menm? Ah, m konnen m la, sèlman ou te manke m. Ou te manke m tou, baby. Eh bebe, di m sa k pase, sa k regle, kòman w ye, kòman bagay mwen ye? Ah, ou konnen, mwen la, m anfòm. Sèlman bagay ou ap pran kou. Kòman l ap pran kou a? Oh non, papi! L ap pran kou dlo, m pa lave l. Yo, ou gentan trè fistre bay mwen la. Ou gentan fache la, espre m fè wi. Dakò. Dat m pa wè w. Ann antre anndan. M al met sik sou bonbon. Nayou, kòman w ye ma chérie? Mwen byen wi sista. Kòman w santi w? Konnen tout bagay anfòm. Di m non, ou te manje? M te kite manje sou tab la pou ou. Wi m fè sa wi. Di m non, pa rapò ou konnen w pa lakay ou, kòman sa ye? Kòman w santi w kounye a? Ou konnen, se pezape n ap fin alèz. M konnen sa ma chérie, ou pa t ap janm fin alèz toudenkou. Ofiyamezi w ap fini pa alèz. E sa wi. Avèk tou, on sèl bagay k ap boulvèse lespri m nan moman, paske ou konnen bagay Aiden sa, si mesye sa ta kwaze avè m nan lari, m pa vle pou sa dwòl non. Non Nayou, tout bagay ap antre nan lòd. M pa kwè l ap gen kran pou l ta wè w nan lari pou l ta vin leve men sou ou. Jamè. M pa kwè sa. Ah, jan nèg sa anraje Kimi. Pa okipe w. Tout bagay sou kontwòl. Enben ok. M anfòm wi baby, e ou menm? Mwen trè byen. Jounen an te anfòm? Li te anfòm, e pou ou? Mwen te trè byen. Apre sa, kòman w ye Nayou? Tout bagay anfòm. Ou santi w alèz? A, ou konnen. Enben bon, m swete sa, mete w nan ou menm pou w alèz la, tande, paske e kòmsi w te lakay ou. Sèl sa k ap ba l pwoblèm cheri, se ke l ap met nan tèt li depi Ayden jwenn li nan lari, li ka tiye l. Bon, enben sa se reyèl vrèman, ou konnen sitou Ayden te konn toujou ap bat li lakay li. Se pa bagay pou Ayden pa fè, e ou konn kiyès ki Ayden nan. Men sa nou te ka fè nan ka sa? Sa m te ka konseye nou fè se al fè yon plent lapolis epi pou nou menm pou nou alèz, sa, nenpòt sa k ka rive, nou p ap ka fè anyen, ou sa m di w la, nenpòt sa k ta rive yon lè. Men depi n gentan fè sa m mèt di ke nou alèz. E li menm tou, si l ta okouran tou, gen yon seri de bagay li p ap janm ka fè. Ou konprann Nayou? Wi, m konprann wi. Sa w di a bon wi. M ap eseye fè sa. Si tout fwa l ta kwaze m nan lari, depi l konn m ta depoze plent pou li, gen de aksyon m p ap ka fè. Wi se sa cheri. Bon antouka medam, m te jwenn nou la m ap kite nou wi pou nou enjoy nou. Ebyen ok baby. M ap antre wi. Dakò. Talè m ap vin jwenn ou. Dakò baby. Dakò. Ebyen Nayou, se sa m ap fè. Mwen menm avèk mari m nou pral lapolis. Nou pral depoze plent pou Ayden. Men, pridan Kimi. Byen ok sè m. Fò n fè pridan tou wi paske nonm sa mwen menm m pè l vre. Ou pa bezwen pè Nayou, depi w la ou pa bezwen pè. Ebyen ok. Men poukisa m kanpe w la madanm? Ou sonje avan n te soti maten an m te di w m gon bagay pou m di w? Wi vrèman wi. Ok. Se pandan m sot kot deja. Kounye a la m kwaze ansanm avèk Angel. Men dabitid ou konnen lè m vin ansanm avèk Angel li toujou ap kanpe m sou wout mwen pou l di mwen ki bagay, mande m tounen, radòt. Kounye a la men mwen menm ki wè l ap vini, m kanpe. Pou m panse se kanpe l ap vin kanpe m sou wout mwen pou m pale. Ah ah hey! Angel pase tou dwat, li fè kòmsi l pa t menm wè m sou wout la menm. Oh oh, ki pwoblèm ki gen nan sa? Li pi bon pou ou wi cheri. Kounye a la menm, li pa sousye de ou ankò, ou pa sousye de li tou. Pou sa w bay tèt ou pwoblèm nan la? Non, se pa tèt mwen m ap bay pwoblèm nan, oh, pou m bay tèt mwen pwoblèm pou Angel. Se paske m konnen, kòm abitid, depi l kwaze m sou wout mwen l ap vin pale m bagay, e mwen ki wè l ap vini m kanpe, m kanpe pou m al fè l, pou m al fè l yon gwo malonèt, poutan l pa t menm sou bò m menm. Men sa pa etone m non, mwen menm. Ebyen e sa l ye wi pitit, jwi lavi w, pran plezi w. Tout bagay nèg la pa wè l. Ebyen ann ale non pitit, paske m gen mal penyen la non. Bonswa Didier, kòman w ye? M anfòm cheri, e ou menm? M anfòm wi. Sa k regle menm? Ah, ou konnen nou la n poze. Kot mariw la, li pa la? Ah, li fè w deplase. Ok. An palan de Didier, apa w pa di mwen pou sa m te di w la? Konsènan dosye mariw lan? Wi. Kyèt, kisa m ta fè la? Di l sa oubyen pa di l sa? Bon, antouka. Ok Lala, ban m di w.